Mizisyen legliz mwen yo, mizisyen legliz mwen yo, m vin a sa pou nou. Gen yon moun ki te mande m kòman w kapab kreye pwòp groove pa w. Mwen vin avè videyo sa pou nou san pran tan, mwen tou pase nan sijè videyo an. Kòman w kapab kreye pwòp groove pa w. Mizisyen legliz yo, videyo sa ap itil nou anpil. Nou gade l, pataje l. Groove sa, lè w fin gade fason ke m montre w li an, w ap ka mache l nan nenpòt chan. Ok, pwòp groove pa w. Ok, mwen kòmantè yo, mwen gen moun ki mande, m ap rive sou nou. Mwen kòmantè tout moun ki di m, e montre yo batman an pi lan, m ap vini pou nou. Pwòp groove pa w, andedan yon mizik pandan w ap jwe legliz, sa se bèl bagay. Ann pase. Ok mesi. Mwen vini pou nou, nou pral, sa nou pral fè a, nou pral fè l an re. Premyeman, mesye nou pataje videyo yo, pataje videyo yo. Videyo sa gon zanmi ki te mande m li. M ap vini ak videyo zanmi ki te pale avè m de batman pi lan tou. M anpil kòmantè yo, m ap rive sou nou, m li kòmantè yo. Premyeman, pou fè yon groove, yon mizik, fò w konn akò yo. Vwala, m pral fè 3 akò. Premyeman, m ap fè re, m ap fè la, m ap fè sòl, m ap fè re. Ok. Nou wè, m fè re, m fè la, m fè sòl, epi m fè re. Men, lè w ap kenbe la, lè se groove w al mache, kenbe l sou fòm sa. Pa kenbe l konsa. Pa kenbe l sou fòm sa. Kenbe l la konsa, konsa pito. Paske la w ap plis jwenn opòtinite pou mache groove la. Tande? La w ap jwenn plis opòtinite pou mache groove la. Sonje sa m di nou, ou pa ka fè groove lan san ke ou pa konn akò mizik yo. Tande? Ou pap ka fè groove la san ke ou pa konn akò mizik yo. Paske se sou menm akò an tou ou pral fè groove lan. E m tou di sa, yon mizisyen ki pa konn akò yo, ou pap ka mache groove. Omwen ou ka mache pattern. Paske pou fè groove la, w ap bezwen itilize yon grenn kòd sou chak tèt akò. Ok? W ap bezwen itilize yon grenn kòd sou chak tèt akò. Tande sa m di an byen. Pa egzanp la, si m gen re, la, jan m di nou la, pa kenbe l sou fòm sa. Paske se groove nou pral mache. Mizisyen legliz yo menm, mizisyen legliz yo, videyo sa se pou nou li ye. Moun legliz yo. Mizisyen legliz yo, videyo sa se pou nou li ye. Ok? Pliske nenpòt chan ou te kab chante an, ou ka mache groove sa m pral fè a sou li, ou ka eseye mache l sou li. Tankou, ou pa, paske tout chan yo, tout pa gen menm monte, gen chan ki gen 2 monte, 2 desann, ok? Men, ou menm pliske ou gen zòrèy mizikal deja, w ap konnen lè ke chan an monte ak lè li desann ak lè pou antre e pou pran yonn nan grenn kòd sou chak tèt akò ke m ap di w yo. Paske ou se mizisyen deja, ou gen zòrèy mizikal deja, ti lè nan se kòman ke pou mache yon groove. Teknik sa ap ede w mache anpil groove, anpil groove. Ok? E li pral rann ou menm kreye groove an ou menm menm, paske sa m ap fè la, m pa montre w tankou se jan m mache mwen non menm. M montre w yon fason k ap ka ede w mache e ou pral envante pwòp groove pa w an ou menm. Tande m byen. La, m an re. Jan m di w, la kenbe l sou fòm sa pou w ka mache groove lan. Epi lè w fin ou fè sòl. Epi ou fè re a ankò. Ok? Ok. Trè senp, ban m fè yon ti bagay pou n kapab konprann. Ok? Pou n konprann sa m vle di nou an. Wè? Wè? Wè, lè w pral fè, ou pral itilize, si yo di w sa se fa, enben sa se fa dyèz. Wè? Kounya la, m pral itilize re an avè fa dyèz lan. Epi lè m fini, lè m fin desann, m pral itilize la a avè do dyèz lan. Tande, lè m ap premye desann nan, m ap itilize re dyèz lan, non, eskiz, re, eskize m pa re dyèz, eskize m, anpil eskiz. Re, w ap itilize re an avè fa dyèz lan. Ou desann. Lè w pral monte ankò, w ap itilize la avèk do dyèz lan. Tande m byen. Lè m pral desann, kòman m pral itilize l? M pral fè. Wè? Wè? Ok. Te m fè, te m fè l pou nou pran sans li. M di nou lè m ap desann, m ap itilize re an avè fa dyèz. Epi m desann. Lè an monte m ankò, m pral itilize la avè do dyèz. Ok. Wè. Wè. Wè, wè. Wè, m desann. Epi, kounya la, m vin desann kounya la. Lè m ap desann la ankò, kounya la, m pral itilize la avè do dyèz la. Men, wè. Konte ladan, konte boumwazèl la, konte mami sèvitè k ap sèvi w la. Wè. Wè. Èske n konprann? Mwen jis montre nou pou nou ap mache gwouv lan. Pati anba yo li fasil. Paske se yonn wi yonn non. Ok, m pral itilize yon beat. M pral itilize yon beat pou m montre nou sa m pral fè a kòman l gen sans. Pran sans sa byen. Epi tou, m pral montre nou fè gwouv la tou yon lòt fason ankò tou kòman m pral itilize anpil grenn, ok, anpil grenn kòd sou tèt akò yo. Paske pou fè gwouv lan se ou pral mache pran chak grenn kòd sou tèt akò t ap jwe yo pou fè gwouv la vin soti byen. Si w t ap jwe nan fa, yon egzanp, ok, te m pa kòman ap pale a menm. W ap jwe an re, sòl, epi la, kote ke di m w ap bezwen pran yon grenn kòd nan la, w ap bezwen pran yon grenn kòd nan re, w ap bezwen pran yon grenn kòd nan sòl. Ok, te m pase yon bit pou n konprann sa m vle di nou an. Hello, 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 mesye. Sa m sot montre nou an, li pa yon obligasyon pou w itilize l sou yon sèl chante. Mizisyen legliz yo. Ou kapab itilize l sou nenpòt chante. Eseye pran lakay ou depi anvan w al legliz. Eseye pran lakay ou pran bèl adorasyon yo, gita w gen nan men w lan, eseye ap eseye fè tankou w te vle fè groove sa yo ladan l pou w wè. Epi lè w rive legliz w ap nik manche gita w, epi bra w. Sonje m di w sa, ou pa ka fè groove, ou pa ka fè groove la san ke w pa konn akò, paske w ap nan groove la w ap bezwen itilize yon grenn kòd sou chak tèt akò. Ou pa ka fè groove lan san ke ou pa konn akò yo. Ok, n ale. Men mwen retounen ankò pou nou byen konprann li. M te di nou m pral montre nou yon lòt fason. Avan m montre nou lòt fason an, gen lè m ap fè sa an premyeman pou nou, dezyèm fason an, m ap pote l pou nou nan yon lòt videyo. Tande byen sa m sot di an. Mwen repran menm nan pou nou ankò. Ok? Paske nou gen dwa manke konprann li. Ok? Mwen repran menm fason an pou nou ankò. Ok, nou prale. N ap retounen fè l ankò. Ok, wè? Ou fè, wè? Wè? Re. Re epi fa dyèz. Wè? Epi kounya la, m fin desann. Epi kounya la, m pral fè la avè do dyèz la, wè. Menm travay la ankò. Wè, non, eskize. Wè, wè. Wè. Èske ou la? Bon, si m ta menm itilize yon ti koris, yon ti delay sou li, l ap plis michan toujou. Ok, sa pral depan de mak sa w itilize a, mak pedal ou itilize oubyen koris, oubyen m pa bezwen konnen. Wè? Premye fwa m desann, wè, m fè re, re, avè ti, re a avè dwèt sa. Epi e fa dyèz lan, m pral fè l avè dwèt sa. Wè? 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 mesye, la, gwouv sa ap miche anpil. Ok? Epi tou, fò w konnen tou, lè ou mache gwouv sa, mache tankou, si nou ta chante, Konte m pami konte m pami sèvitè k ap sèvi la. Ou konnen m pa konn mizik yo, m pa konn chante yo. Alelouya, konte. Ladan, kote w al, kote pou vin pase gwouv sa? Men sa pou w fè. Wè la, pi l pi bèl. Lè moun ap chante, kenbe akonpayman. Ladan, epi, lè pou mache, lè pou mache gwouv la, se lè vin kenbe. Konte m, konte m, konte m, konte m. Ladan, konte m, konte m, konte m. E wè, se la ou va vin pase gwouv la. Konte ladan, konte ladan. Ou wè sa m vle di, se la w vin mache gwouv la. Te m fè l sou yon beat, te m refè l sou beat la ankò pou nou. M ap fè l sou beat lan, m ap montre nou kote pou nou pase gwouv lan, kote pou nou poko pase l. Tande byen. Wè la, konte m, konte m, konte m, wè, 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 wè la nan, konte m, kon, wè. Ok, lè moun nan wè la. Konte m, konte m, konte m. Ladan, konte m. Ladan. Ok. M panse ke la mesye, la, ouvri zye nou, ouvri zye nou pou nou wè sa k fèt lan. Ok? M panse la nou byen wè l, e nou byen konprann li tou. Kounye a la, m pa vle fè videyo a long, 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 paske videyo m pa vle l dire plis ke 10 minit, 12 minit. Fin travay sa, m ap tann kòmantè yo, epi la, mwen pral montre nou lòt fason tou pou nou kenbe groove ankò. Ok, m ap travay sou re avè nou anpil. Si nou dakò, nou mande m lòt akò kòman n ka mache l tou, sa se nou k pral mande m. Kounye a la, m pral vin avè yon lòt fason ankò tou kòman pou nou mache groove ki pi frajil toujou. Ok, m pa ban nou bagay konplike.